kòman nou ye? E byenvni sou chanèl sa ki se Saint Louis Jimmy. Mwen remèsye chak grenn moun ki te toujou sipòte mwen, ki te toujou la pou ankouraje mwen gade videyo mwen yo. Yo toujou like yo, yo toujou pataje yo. Mwen remèsye nou anpil. E ou menm ki poko fè sa, k ap gade videyo sa, e pa ale san ke ou pa fè nou kado grenn abòne a paske li konte pou nou. Pa bliye ba li pou ba nou like tou. Si w ka pataje l pou nou, ede nou fè sa. Bondye ap beni nou. E nou konnen nou toujou ap travay pou nou, toujou ap pote de videyo pou nou. E nou p ap sispann e travay tou pou nou e pote bon videyo pou nou k ap itil nou. Deja nou deja konnen de kisa m pral pale ki se kod one paske m fè videyo sou li deja ke nou gade deja. Jodi a mwen pral e pale nou un peu de plus de kod one. E gen anpil moun ki konfonn konpayi sa anpil avèk lòt konpayi. E se vre m konnen gen anpil rimè nan lari a, gen anpil biznis e ki sanse bay pwoblèm nan kesyon maketin nan. Se sa k koz lè ke yon moun al prezante yon lòt pwochen e konpayi kod one nan, li toujou doute de li. Genyen menm k ap di kòman nou fè lajan sa a, e yon bagay ki fasil, e yon bagay dyab, non. Se pa sa li ditou. Ou nan kod one, lè w antre nan kod one, se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki fasil. Ou konprann? Paske ou gen yon travay pou w fè, se pa yon bagay ki osi fasil travay sa. Pa egzanp, lè w antre nan kod one, e konpayi a mande w, konpayi a mande w pou w mete, e pou w mete 4 moun sou lyen pèsonèl ou. E lè di 4 moun sou lyen pèsonèl ou a, sa vle di lè ou ke ou fè achte yon package la, ki se package de fòmasyon, e fòmasyon an, konprann? E package sa, li gen, yo fin ba ou fin achte li, yo ba w an valwa de 14 jou pou mete 4 moun sou lyen pèsonèl ou, ou kapab ganye yon bonis ki rele Fear of Loss, ki vle di peur de perdre. Ok? Se de sa bonis sa li menm li pale. Ok? E bonis sa li menm, si ou kite 14 jou a pase, ou pa e mete 4 moun sa, w ap pèdi li. Men sa pa vle di, ou p ap garanti anyen nan konpayi sa. Gen anpil moun ki di, si m pa ap depanse kòb yo pou yo antre nan konpayi sa, kwè tè sa, non. Ou pa envesti nan kod one. Pa egzanp, ou ap vann yon tenis la, konprann? Ou ap vann yon tenis, epi ou jwenn yon moun ki achte l nan men w. Lè moun nan fin achte l nan men w, moun nan annik pran epi ba w kòb ou. Epi moun nan pran tenis li l al fè wout li. Ou konprann? Sa vle di moun nan achte tenis li. Ebyen se konsa tou, lè ke ou menm ou antre nan Kod One, ou senpman achte yon package de fòmasyon edikasyon finansyè, sa vle di pou ka vin manm konpayi a ki se Kod One. Men package ou achte a se pa w li ye. Paske se yon package de enfòmasyon, de fòmasyon nan edikasyon, w ap jwenn li sou, w ap jwenn li sou back office ou. Yeah. W ap jwenn li sou back office ou. Ou konprann? Sa vle di, piga nou konfonn bagay yo. Kod One e pa nenpòt konpayi jan ke nou panse l la. Ou konprann? Kod One pa nenpòt konpayi. E si pa t gen moun ki fè siksè nan Kod One, si pa t gen Ayisyen ki fè siksè nan Kod One, nou t ap gentan konnen l deja. Nou t ap gentan konnen ke konpayi sa se yon konpayi fwod, yon konpayi ki anak li ye, tou sa. Ok? E deja m ap moute sou bak mwen la. M ap moute sou kont mwen an. Pou mwen ka al montre nou kòman nou kapab tou e kòman e nou kapab e modifye account nou. Pa egzanp, gen moun ki gen dwa vann nou yon kont. Moun nan gen dwa vann ou yon kont epi kont lan ou pa chwazi fonksyone ansanm avè li. Epi ou still di w ap chanje tout done yo sou li. Yeah, jan m di nou an. Sa vle di, ou ka chwazi di n ap modifye kont lan, nou p ap sèvi avè menm modpas moun nan. Epi, Sa, li menm, li trè fasil pou nou fè li. Ok. E la, m ap konekte sou kont mwen an, e li mande m pou m pase sistèm bay wobo a. Fòk mwen pase l dabò. E pou l ban m pase, waw, sa k ap pase la? Li sanble m mal mete modpas la. Modpas mwen kòrèk. M pa swete l ban m bagay sa ankò non. M pa vle videyo a twò long. Ya. Ok, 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 ok. N ale, n ale, n ale, n ale. Ta sipoze ban m pase la. E jan ke m di nou an. Ok, li ok kounya. M te mal mete modpas mwen an. Ya, deja, wi se jan ke m di nou an. Anpil moun pale anpil de Code One. Code One pa menm jan avèk tout konpayi yo. Gen konpayi ou antre ladan l, ki pral mande pou w achte, pou achte yon, fin achte yon bagay ladan l. Lè w achte bagay la, ou pa jwenn okenn garanti. E l pral mande pou fè yon seri de sakrifis tou. Men Code One, lè w fin antre ladan l, li fè w kado Code One Reward. E li ba w bonis sa a. Konprann? E ou gen lòt bagay ou pral garanti ladan l. Sa ki enpòtan nan Code One, lè w fin antre ladan l, se bat pou ouvè binòm. Mete yon moun agoch ou, yon moun adwat. Premye bagay la sa. Yon moun agoch, yon moun adwat, epi ouvè binòm, lè sa pral fè siklaj. Kounye a ekip ou a li menm l ap devlope, menm de moun ou mete yo. Lè yo mete yon moun, lè yo ouvè binè pa yo tou, kèlkeswa pakej moun nan pran an, pwen l bay la tou, menm w ap benefisye l. Sa se anpil garanti ki genyen nan Code One. La nou kapab wè la a. Sa se bagay nouvèl. Ok, sa se pati nouvèl. La, nou ka nou gen pou nou jwenn prezantasyon, lè gen pou bay pwomosyon yo, nou gen pou ki son biznis yo. Nou gen bagay la se ki Code One Reward. Konprann tout sa yo la, but m pral tradui li pou nou. M pral tradui li an fransè, paske m pa twò fò nan anglè. Ok. M pa twò fò nan anglè. Sa k fè l enpòtan pou m tradui l pou nou. Ok. La deja tou nou gen yon pwomosyon la tou, pwomosyon sa, nou konnen li. Ou menm k ap fèk antre, si ou antre kounye a la, e si w antre avèk package blan, konpayi a dirèkteman l ap mete w, l ap voye w an nwa, ok. L ap voye w an nwa, l ap tou upgrade ou an nwa, ok. Si w antre an nwa, l ap upgrade ou an lò, si w antre an lò, l ap upgrade ou an titanyòm, ok. Yeah. Jan ke m te di nou an, la se nouvèl, lè gen yon nouvèl notifikasyon ki vini, y ap resevwa l la, y ap pale w de Code One, tout sa yo, tout bagay ki pase de konpayi a, w ap resevwa yo la. La se pou enfòmasyon yo tou, jan ke m te di l la. Konprann, la se enfo, prezantasyon pwomo, afè, rekonpans Code One, mèch, ekonomi full, apwopo de nou, konprann, top pwodiktè, magazin de full, tout sa pale de yo, w ap jwenn yo anndan yo, w ap jwenn enfòmasyon depi w klike sou yo. Nou gen bagay evènman, nou gen kwazyè, kwazyè Code One nan, an ki te fèt an 2019. Aprè sa, n ap gen kwazyè ankò an 2020 an la. Nou prevwa fè l an desanm. Men se moun ki direktè k ap ka benefisye avantaj sa. Nou gen la ki se prim yo, tout sa yo se prim. Nou gen bonis rasyonalizasyon, nou gen bonis de vant de pwodui, bonis korespondan, revni rezidyèl a la lon tèm, perte de la perte, sa n t ap pale de li talè a. Nou gen pati sa ankò, ki se desandan, tout sa. Sa se store a li menm, pati kote sa m t ap pale de package la. Lè m t ap pale de package la, la nou pral rive ladan l. Nou wè mixter, nou gen live trends. Live trends bay pati fè pati vwayaj. E la nou genyen my, men la, ok, se my greeter, se li menm. Lè ke nou klike sou li, li pral ouvè paj edikasyon yo ba nou. Ok. Ok, la li di nou ale a My Greeter. N ap sèlman klike la, nan sa, Ok, l ap voye nou nan, l ap voye nou dirèk nan enfòmasyon ki se sou package ou achte a, ki se fòmasyon edikasyon an, ok. Nou kapab wè sa yo la. Ok. Li an anglè la, sa vle di konpayi a pou fè konnen l ap tradui l nan plizyè lang pou nou. Lè sa n ap kapab pi byen konprann yo. Si nou vle, nou ka download tout bagay ki sou li yo. Tout fòmasyon yo, nou ka download yo. Epi nou menm nou sòti yo, nou enprime yo an papye pou nou ka gen plis enfòmasyon, konprann? Epi anplis tou, l ap pi bon pou nou tou. N ap genyen, nou ka pataje l avèk de moun. Nou menm tou nou ka fè fòmasyon an tou. Lè fin nou fin konnen tout sa ki pale ladan, nou konnen de tèt li pa kè. Nou menm tou nou ka fè fòmasyon an moun, avèk moun. Nou ka fè ti kòb nou ladan tou, konprann? Bon, se pa de sa ke nou te vin plis pale, nou pral montre w kòman ou kapab chanje sistèm nan. Ok. Ou ale la nan kote ki pati foto a la, kote la nou kapab wè se nonm. Nou ale nan paramèt. Ok. Lè nou rive nan paramèt la la, nou wè kont sa se kont lan. Sa se avèk enfòmasyon sa m te kreye. Nou wè email la, nou wè non, nou wè prenon, nou wè adrès, nimewo telefòn, tout sa yo. Non e komin m ap viv la, vil la, e peyi a, tout sa yo. Se yo menm. Kounye a si nou bezwen modifye yo, nou ka modifye yo. Pa egzanp, se ki poko bagay, ki poko ranpli, se ke m poko pase KYC a, ok. Lè m pase KYC a, m dwe ranpli tout nèt, pou m pase tout nèt. Ok, e la m ka fè modifikasyon. La pou plase manm. Ok. Si moun nan te gentan agoch, lè w al pase l, pase l adwat. Si moun nan te gentan adwat, lè w al pase lòt dezyèm moun w ap mete a, ou wè binè, w ap sèlman kwoche sa epi w ap fè save. Fò w fè save. Ok. Si w pa fè save la, l ap toujou rete menm jan l te a. Lè w fin kwoche, si w ap plase moun nan agoch, lè w fin kwoche l la, fò e w ale la pou save li. Ok. Aprè sa, sa e pati bagay pou modpas ou. Ok, si w vle modifye modpas ou, ou chanje modpas la. Lè w fin chanje kont tout sa yo, ou ale la pou chanje modpas la. Ok. Trè senp. La gen dispozitif, afè pati lang, tout sa yo. Se konsa, li se yon bagay ki trè senp li ye. Ok. Sa vle di kèlkeswa sa w bezwen la nan pati pou bagay kod one, enfòmasyon, tout sa, w ap jwenn yo la. Gen. Ok. La nou pral wè kote m pral montre nou tou. Nan videyo a la ankò, m pral montre nou e vizyonez de desandans, sa vle di de kote ou gen moun ki anba ou, tout sa yo, nan ekip ou a. Wè, sa se moun ki anba m, tout sa yo. Sa se moun ki anba m yo ye. Apre sa, nou gen la de dokiman, envitasyon QR, telechaje KYC, a lè ou ka bay KYC ou, tout sa yo. Nou gen de pèyman, kòd kado, pèyman de virman, retire pa Bitcoin, tout sa, se bagay ou ka retire kòb pa Bitcoin, tout sa, ou ka fè pèyman tou. Nou konprann? Tout sa se enfòmasyon ki genyen sou back office ou. Ok? Se bagay ki trè senp. E anpil moun pale anpil de Code One. Gen k pale de byen, gen k pale de mal. Sa vle di Code One nan pa yon bagay ki yon aza. Konprann? Se yon senp konpayi ki afilye avèk de rezo. Ok? Li antann ansanm avèk yo pou fè maketing pou yo. Li afilye ansanm avèk yo epi li fè 50-50 avè w. Nan 50% e ke Code One fè a, li pa kenbe l pou kò l, li distribye 40% avèk tout manm li genyen yo. Ok? Ebyen se sa, se videyo sa ke mwen te pote pou nou, ki trè senp. E gen moun ki pa t konnen kote pou y ale pou yo modifye account yo, tout sa yo. Ok. Pa t konnen kòman pou yo modifye account yo, se yon bagay ki trè senp. E de la tou, mwen tou montre nou kòman nou ka ale sou bagay, sou package ke nou achte a. Ok, sou package ke nou achte a, ki vrèman enpòtan. Lè ke moun nou achte, pou w achte yon package, se package la ke w achte. E fò w konn kòman pou use li, tou sa. Ok. Se vrèman enpòtan. E la nou kapab wè tou, si yon moun ou bezwen konnen kote lyen sponsor la ye, si w ap voye l ba yon moun, w ap sèlman vin la, ok, w ap sèlman vin la, epi w ap kopye li, w ap sèlman klike dwèt ou sou li, klike bagay sou li, epi l ap kopye. Wè, li make kopye. Kounye a w ale, ou al voye l bay moun ke w ap voye l la, ou moun ki k ap enskri a. Bagay ki trè senp, ok. La ankò, si w bezwen chanje, ou bezwen upgrade, ou prale la, pase o nwa, l ap voye w dirèk. Ok, mwen menm se ale sou li. L ap voye w dirèk. Sa vle di toutotan ou gen yon package ki vann pi wo, li vin avantaj pou ou, men fòk ekip ou a li menm li travay tou. Kounye a, si w ap ale, si w ap upgrade nwa, w ap senpman ale la pou w fè upgrade la. Ok. Ou prale la pou w fè upgrade la. Si w gen kòb sou balans ou, w ap ka tou upgrade. Sèlman w ap bezwen, wè la, ou te gen package 99 euro a, wè avantaj ki gen. Package nwa li vann 299 euro, enben lè w ap upgrade, konpayi a ba w sèlman fè diferans lan. Ok, fè diferans lan senpleman. Ok, w ap sèlman bezwen 200 euro. 200 euro pou w upgrade pou al nan nwa. Wè? Ki vrèman, vrèman, vrèman senp. Sa se tout avantaj ke nou gen, nou ka benefisye nan konpayi a. Enben ok, ou menm ki tande pale de Code One, k ap fè neglijans, e ki di Code One sesi, Code One sela, enben se moman pa w. E gen anpil moun, gen anpil moun e ki fè siksè nan Code One, anpil moun ki arive milyonè, e ou menm pa di ke e se pa ou menm ki ta pi gen chans, ki ta pi sesi jan ke nou ka entèprete l la. Pa bliye nan lavi fòk ou eseye. Fòk ou chache konnen epi anplis tou fòk ou pa rete chita pou sou kont moun tou pou konnen se chak lè ou konnen gen moun ki gen espwa moun k ap voye ba ou tou sa non. Mwen toujou di moun sa olye pou mwen chita ap ba yon moun chak jou olye pito mwen moutre w peche. Lè w moutre moun nan peche li toujou pi bon pou li. Ok lè w aprann peche li bon pou ou demen si Dye vle lè w nan yon ka pou w ka sove tèt ou. Alò pa ret chita e pou nou panse gen moun ki di tou se kòb la twò wo li sesi non se pa kòb la twò wo pou nou gade se gade ki pwofi ki avantaj ke nou pral fè nan konpayi a. Wè la n ap byen gade lè m te antre a m te antre m te gen 9000 konbyen moun ki te antre aprè m. Ok men la n ap byen gade n ap wè m gen 2 616 408 moun ki antre aprè m. Wè manb rejwen aprè wè manb rejwen aprè vou. Ay moun ki vin aprè m. Nou konprann? Sa vle di se pa jwèt timoun, se pa jwèt. Aktyèlman konpayi a li avèk 10 milyon manm. 10 milyon epi konbyen manm. Nou konprann? Sa vle di se pa jwèt. Si konpayi, si Code One se te yon konpayi nenpòt ki jan ke yo entèprete l la l te ye. Se yon konpayi ki te sou fout, ki te yon anak, but li pa ta ka fè pwogrè sa yo ke l ap fè sou tèren an. Tout aktyalite l ap fè sou mache a, li pa ta kapab konsa. Ok? An jan m di nou an, pwomosyon sa nou menm, nou ka pwofite pwomosyon sa. Ki se la pwomosyon Epic de se termine nan. Ok. Pwomosyon Epic la, nou ka pwofite li. Ou menm ki potko antre, ki ta bezwen antre, ou ka pwofite antre. L ap fini bò apati de 12, de 12 mwa out l ap fini. Nou gen avantaj pou nou antre. Lè nou antre an blan, l ap upgrade nou an nwa. Ok, si w antre an nwa, l ap upgrade nou an lò. Si w antre an lò, l ap upgrade nou an titanium, ki se dènye package la. Ok, ki se vrèman enpòtan. Paske si w kite pwomosyon an fini, lè w antre, kounye a ou pral bezwen upgrade, fòk ou pral tann ou gen kòb sou kont ou. Ok, kounye a ou pral depanse 200 ewo pou ta upgrade an nwa. Ou pral bezwen 200 ewo pou ta upgrade an nwa. Men si w antre an blan kounye a la, y ap tou voye w an nwa dirèk. Ou pa pral bezwen 200 ewo ankò. Ou konprann? Ou pa bezwen desann yo ankò. Y ap senpleman peye package blan epi y ap tou upgrade ou an nwa dirèk. Ou wè sa se bèl pwomosyon, bèl avantaj ke konpayi a li menm li bay. E li bay pwomosyon sa souvan. Paske mwa pase a la li te bay li nenpòt 3 a 4 fwa. Men mwa sa ankò li repati avè l ankò. Ok. Li repati avè l ankò. Kounye a, nou menm se pwofite avantaj la ki vrèman enpòtan pou nou. Pwofite, pwofite. Paske gen de, nou kapab rive yon lè pou nou gen dwa pa resevwa moun ankò. Paske pou nou gen pwojè pou rive 1000 pou l pase an katriyèm Lincoln. Lincoln nan vle di ou konnen yon moun ki, yon konpayi ki arive nan grad Lincoln, se moun ki konpayi ki antre dè milya de dola. Ok, li nan faz sa yo. Men, konpayi Eco-Drone nan vle fè katriyèm, paske se sa dirijan yo di, moun ki fondatè yo, se sa ke yo pwomèt. E si Eco-Drone rive nan milye sa, bon. Nou menm ki se manm Eco-Drone ap gen afè, ok. Ebyen, e ou menm ki gade videyo sa, nou di w mèsi. E pa bliye tou, si w potko abòne pou fè sa pou nou. E nou pa vle sispann di remèsye nou tou. Mèsi a ou menm ki te pèdi tan w, ki te gade videyo sa tou. E m ap deja di nou, e m ap kite videyo, e nimewo mwen nan. M ap kite nimewo mwen pou jis nou, ou menm ki ta renmen patisipe, oubyen ki ta renmen konn plis enfòmasyon, w ap jis kontakte nou, epi n ap voye w dirèk, ok? N ap voye w dizay. Pa bliye se te zanmi nou, Henry Jimmy, ki te pote videyo sa pou nou e k ap travay pou nou, pou pote bon nouvèl pou nou, bon jan enfòmasyon pou nou. N ap kwaze pou yon lòt pwochèn videyo, ok? Bye bye, a la prochaine. Mwen renmen nou anpil. Ciao.